se yon reyèl plezi pou mwen pou m ka la aprèmidi an. E se yon trè bòn inisyativ pou ke nou kapab pale de spò nasyonal, spò wa a, ki se le football. E mwen remèsye egalman Lefranc Emmanuel, l'ex international haïtien, ki te lanse envitasyon a mwen menm pou mwen kapab fè sa. Men m panse ke nou t ap pase avèk les aînés d'abord, paske ene yo, yo genyen plis pou yo te kapab di, sitou dans l'histoire du football haïtien. E sètèn rechèch ke mwen menm mwen fè nan foutbòl ayisyen an, se li date depi 1937, e li genyen kèlke ekip, ou di mwens klèb, e kote genyen Koup Pradel, ke Racing Club Haïtien, li menm, li te chanpyon. An 1939, se te Violette Athletic Club, e te gen yon koup ki rele Koup Vincent, ki te pòte non prezidan Sténio Vincent. Petèt les plus aînés yo pral ban nou beaucoup plus de compte rendu konsènan, ebyen, istorисite, nou kapab di, du football haïtien à partir de 1937 et jusqu'à nos jours, ou du moins, Lefranc li menm ki te jwe nan ane 80 yo, li kapab ban nou beaucoup plus de compte rendu sou sa. An 1940, se te Abney Bacardi Club de Port-au-Prince, ebyen, ki te genyen Koup Pradel sa, e an 1941, se te Racing Club Haïtien, toujou nan Koup Pradel. E Racing Club Haïtien, nan menm ane sa, 1941, li te genyen Koup Vincent. An 1942, L'Étoile Haïtienne. E mwen, lè m t ap leve, yo te di L'Étoile Haïtienne se Cendrillon, nou kapab di de la Coupe Pradel, men nou an 1942, L'Étoile Haïtienne, li menm, li te arive ranpòte konpetisyon sa. E Excelsior Athletic Club, li te genyen Koup Vincent an 1943. Se Arsenal Football Club, ke m pa t menm konnen menm. Petèt ene yo, yo kapab ban nou beaucoup plus de compte rendu konsènan ekip ki rele Arsenal Football Club lan, ki te genyen Koup Pradel, ebyen, sans aucune défaite, ebyen, Arsenal Football Club lan, li te arive ranpòte konpetisyon sa. An 1944, se te ankò L'Étoile Haïtienne, Koup Pradel, e Koup Vincent, se te Racing Club Haïtien. E nou kwè ke nou rive jiska 1944, petèt n ava retounen si lòt panelis yo, yo menm, yo ta renmen e yo pa abòde de 1944, e 45, 46 e 47, paske nou konnen genyen anpil moun ki ta renmen poze kesyon, n ap fè li yon ti jan beaucoup plus bref pou nou kapab gen plis chans pou nou poze des questions. Ok, pwochen prezantatè a se Fredo Voltaire. Alo, èske Bon, m ap salye odyans lan e m ap remèsye nou dèske nou pèmèt mwen vin pataje moman sa avèk nou. Bien entendu, il faut que m remèsye Harold, ki zanmi de très longue date, e m remèsye lavi an paske Franck Etienne te di m yon bagay 2005, il n'y a rien de fortuit dans la vie. E depi lè sa m ap swiv sa, chak sa m fè nan lavi la, li mennen m nan yon bagay ki pozitif. Sètadi ke m se yon moun depi 99 pratikman, se Ayiti, isit mwen ye, efektivman m ap fè va et vient, m travay jwenn an Ayiti, m vin isit, e m retounen an Ayiti, ainsi de suite. Donk finalman, m fè tan Dominikani tou, epi bon, resaman la, bon, deside pou m tounen nan baz mwen ki Miami. Byen antandi, m fè yon pakèt tan New York, men depi 88, Miami se baz mwen. Byen antandi, kanmarad la, li fè yon relve istorik ki mete m a prim de kou paske m pa wè epòk avan 50 yo. Donk, petèt ke m ap fè yon, m ap sirvole peryòd 40 yo paske se nan fen 40 mwen fèt. Men, an menm tan, fò m di nou ke papa m se yon ansyen foutbolè. Byen antandi, li pa fè karyè nan foutbòl lontan paske li te nan Racing. On vin marye, gen pitit, jwèt chanje. Men depi m gen 2 zan, e m fèt ba peu de chose. Pou m di m fèt ba peu de chose, Pò Sen Jera, le 2 février à midi exactement, pandan klòch ap sonnen, m fèt nan yon kay ki te apatni ansyen prezidan Estimé. Donk, se mwen menm, sa ki rive 14, sa ki rive 14, pou sa ki te Pak Leconte, te tou pre, donk papa m te, depi m fèt, m se yon evenman ke l t ap tann lontan. Donk, li inisye m a foutbòl depi m ka mache. Chak mwa l achte yon boul pou mwen. Sot travay, li al mete foutbòl, epi foutbòl avèk mwen. Depi gen match nan stad la, nan Pak Leconte tou dabò, fò l mennen m. Stad la inogire an 52, si m pa twonpe m. Yon match Vedette Racing, m te prezan. 54. Donk, sa vle di ke m te, se, Racing se non rejyon lakay mwen. Donk, mwen wè anpil foutbòl de lè sa a jiska 50, 57. Men vin gon seri de tournure nan sosyete ayisyèn nan, kote vin gon seri de fenomèn ki te enkoni avan, alavan, kote a yon moman done yo te met bonm nan stad la. Papa m fè yon desizyon ki te bon, ke m vin konprann aprè. Papa m pa janm met pye l nan foutbòl ankò depi lè sa a. Yon moun ki te yon fanatik foutbòl, se ki te koute m enòmeman paske m fè dèzane m ap koute foutbòl nan radyo. Se lè m vin gen 13 an, m gen yon zanmi mwen, yon zanmi m ki malerezman kounye a ki pa toujou de bòn sante bò Kanada, ki te menm non avè m, Fredo, ki te Sen Lwi ansanm, te pi gran pase m de 2 zane, donk se avè l yo kòmanse voye m al nan foutbòl. E m sonje youn nan premye match ke m wè, se te yon match an 61, Etwal Resin, yon dimanch apremidi, se te bèl bagay. Antre 20 kòb. Stad Ti Vieux plen, se yon plezi pou moun al nan stad paske se yon rankont sosyal enkwayab, tout moun rankontre, pa gen moun ki mande moun sa w ap fè la, sa w p ap fè la. Donk, se te yon match, m bliye match sa, se yon match ki fini 1 a 1. Donk, mwen kòmanse al nan foutbòl ankò. Men antretan, tout tan sa m ap viv foutbòl mwen atravè Antoine Hérard, ki te yon pèsonaj enpòtan nan sosyete ayisyèn, ki te majistra Pòtoprens a yon moman done, ki te youn nan pratikman, m gen dwa di, pi gran repòtè, kwonikè espòtif ke nou te genyen, paske un homme d'une éloquence, d'une éloquence extraordinaire, epi ki te konn rakonte menm kanaval tou, paske li te, Antoine Tassy, non Zoupim nan, se li ki ba li l. Non match Ayiti Venezuela kote Zoupim fè yon gòl li rele Zoupim non rete. Donk, pou tout tan sa m ap swiv foutbòl atravè radyo. Donk, misye sa te tèlman te bon ke m ap ban nou, m ap fè yon ti konparezon, lè m vin Ozetazini an 69, m kòmanse ap tande spò, gen yon gran, m kwè se pi gran repòtè spòtif ki isit, Marv Albert, Misye, m vin wè se de spò m vin renmen, m pa janm, ke m pa menm al nan match sa yo non, men se misye tèlman repwodui des images vivantes pou mwen, ke m fèmen zye m m ap gad match la. Donk, antretan, donk se konsa, donk m ap swiv foutbòl, mwen, men antretan tou m li foutbòl anpil. Pandan ke m pa ka al nan stad la, men m ap li foutbòl anpil. M ap tande match nan radyo, donk kòm kamarad yo di la, ou te gen koup Pradel la, ki te yon tounwa, m ta ka di, yon tounwa metwopoliten, yon tounwa Pòtoprens. Ki te, ou te gen Koup Vincent ki te sa, ki te l'équivalent d'une coupe de la Coupe d'Haïti, ki te enplike petèt ekip pwovens, epi ou te gen Koup La Couronne, ki te yon tounwa kote ekip gayan, finalis yo te voye dè, e yo te bay yon koup a gayan, men se te dè pri an materyèl. Yo te ba ou, se te gen vrèman yon aktivite foutbòl. Sa m ka di se pou epòk sa a, se yon bagay ke Ayisyen pa ka fè ankò, chanpyona kòmanse an oktòb, fini an me, pa janm gen reta, pa janm gen match a refè, pa janm, chanpyona pa ka kontinye. Ba yo mache, e poutan konn gen de moman kote ekip etranjè an toune, yo pase Pòtoprens, seleksyon reyini, yo fè yon seleksyon, yon seleksyon reyini an 2 jou, etranjè a monte, nou jwe avèk André Auguste, Maglione nan pye nou, inifòm lokal, baton, baton pou etranjè. Kounye a, nou gen Adidas, nou gen Nike, nou gen tout kalite bagay, gwo pwoblèm. Donk, sa vle di ke se pa tout pwogrè ki bon pwogrè vre. Donk, men sa k te rive lè sa, te gen yon, gen lè di foutbòl la te nan yon nivo amatè, se vre, men te gen yon espri vrèman ki te, ke m pa ka, ke m pa ka janm retwouve ankò. Yon abnegasyon, ou te fè spò a vrèman avèk tèlman de damou. Se te yon plezi paske mwen menm, lè m vin kounye a m se antrenè, fò m di w m antrenè, m gen lisans amerikèn, m gen pakèt lisans, m gen lisans olandèz, m se fòmatè m ye de pwofesyon. Se m ap vin reyalize a kèl pwen ke moun sa yo ki te, kouman yo di, ilimine anfans mwen. Yo te reyèlman bon, e pa t manti. Se pa moun ki t ap jwe konsa, sèl bagay ki rive, pa egzanp, gen yon anekdòt ke m ka bay, ke pè espirityèl mwen, Maurice Léonce, ka konfime. Imajine nou kounye a, n ap pale de Galactico, de tout kalite bagay. Men èske nou konnen ke nou te gen yon, an 57, lè Ayiti chanpyon Konkakaf, te gen yon fenomèn te rele Fedor Charles, ke Real Madrid voye chèche l. An chanpyon Konkakaf. Donk, se pa yon fenomèn nouvo, Ayisyen an gen lontan l ka jwe foutbòl. Donk, etan done ke se pa mwen sèlman ki la, m pa konn gen sa yon lòt. N ap pase pa les plus jeunes, les moins jeunes. Epi n ap pase pa un plus jeune, epi pa achiv la. Donk, Lefranc, à toi. M byen kontan ou di m ke se le plus jeune. Men lè m gade nan asanble la, sitou mesye ki jwe avè m toutan chak dimanch yo, majorite ladan yo, yo poko wòwòt, menm pase mwen. De tout fason, m p ap pale twòp paske yo touche prèske tout pwen ke m te gen pou touche yo. Men kanmenm, li enpòtan e ke pou m bay yon plizoumwen yon ide kiyès mwen ye. Mwen se Lefranc Emmanuel, kòm yo te prezante mwen, mwen fè yon karyè nan Don Bosco de Pétion-Ville, e sitou an ane 84 jiska 93 ke m kite sa. Donk lè m vin isi, m jwe yon semi pwofesyonèl, kote ke m vin konprann foutbòl nan nivo pwofesyonèl la avèk foutbòl ke m t ap jwe an Ayiti an, se yon lòt foutbòl totalman diferan. Men kanmenm, sa pa fè ke m retire kalite ke m te genyen, paske lè n ap konpare sitou avèk ane ke mesye yo ap pale la, nivo ke nou te genyen an, nou pa t kapab retire nenpòt kalite, sitou yon ekip tankou Barcelone k ap jwe. M sonje ke m ap jwe foutbòl tou piti, jan ke yo t ap di, pa t gen kòb ladan li. Mwen menm, premye twofe ke m pran pandan m t ap jwe tou piti, m ap jwe pye atè, petèt m te ka gen 4, 5 ou 6 an. Epi te gen gran frè m yo, kouzen ki la, epi ki mete mwen nan yon challenge kote ke yo di m, bon, si w chanpyon, men sa w ap jwenn. Kisa l te ye? Epòk sa, mesye yo gon mòd y ap bay blag, y achte yon pakèt, yon ti pake kann ki gen plizyè ladan li. Epi yo di, bon, ekip ki genyen an, ou gen, e alò, jwè ki genyen an, donk se 1 a 1 t ap fè li, ou gen yon twofe. Kisa twofe a? Se yon tèt kann. E chans pa mwen, pa ògèy mwen, paske m se yon moun ki renmen challenge. Se menm, se sa k fè m nan gwoup sa. Depi m antre isit, byen ke m gen yon zanmi m la ke m renmen anpil, se Gérald. Se li k peye bato m vin isit, li retire m de foutbòl la, li mete m nan lòt aktivite pou m fè manje, byen ke men kanmenm se pa kalite a. Donk sa pa retire sou eksperyans mwen. Non sèlman m jwe foutbòl, mwen se kwonikè espòtif, mwen se antrenè, epi mwen jere, m pa konn si pa defòmasyon pwofesyonèl, lefèt ke pa tanperaman mwen, chak kote m pase depi lekòl, yo toujou ban mwen swa kapitèn oubyen dirijan m ap jere, de trè jèn. Nan epòk koup Pradel, m te youn nan moun non sèlman k ap jwe foutbòl epi ki te dirijan Don Bosco de Petyonvil, asavwa delege. M te aprann sitou, m ap raple Antoine Tassy, Eddy Roumage e anpil lòt moun, Sonson Alèt, m te gen chans m aprann de yo menm, ki fè ke mwen vin konprann jwèt sa a, byen ke m te jèn, ki fè lè ke gon aktivite sitou nan nivo entènasyonal, mwen gen yon pakèt moun toujou ap poze m kesyon e m pa t vle kenbe pou mwen menm pèsonèl. Lè gen yon aktivite sitou entènasyonal, asavwa koup di mond, m gen yon seri de radyo espesyalman ki rele mwen, non sèlman pou m fè kòmantè epi pou m fè analiz. Se sitou sa ke m fè. Donk m pa rete la, m pa t jwe foutbòl sèlman, mwen te, kòm dirijan, mwen te aprann jere lòt spò, asavwa nan Komite Olenpik Ayisyen, m pran staj avèk Roland Roy e Becker. Donk, eksperyans sa yo fè m vin konprann non sèlman jwe foutbòl e kòman ou jere yon seri aktivite. E pandan m ap di nou la, se aktivite pèsonèl ke m kite pou m vin la avèk odyans sa a, m wè ki ap grandi ofirammezi, sa fè m plezi. Mwen se manadjè yon lig foutbòl, se NLS Soccer k ap jwe nan Bwa Wòd lan la. Oblije aswè a m te sipoze lòt bò a, men m vini la kanmenm pou m pataje eksperyans lan. Men pou m di ou, pale anpil mwen menm, m sonje epòk 84, 85, jis m ap vini, nivo foutbòl nou t ap.